Wi, la, n ap gade la. E sa se Brezilyen k ap pran liy pou y al pran manje. Ok, sa vle di, e se pa sèl Ayiti ke moun pa ka manje. Sa vle di se nan tout peyi di mond. Defwa lè Ayisyen ap montre w ke vle fè w konprann ke se Ayiti ki pi mal nan tout peyi. Nan tout peyi ki egziste nan mond lan. Mwen menm, mwen vle montre nou ke se pa vre, ke se manti. Wè liy la? Liy lan long. Ok? E donk se konsa. M kapab di nou, m ap pèmèt nou viv sa. E donk, sa se nan peyi Brezil. Nan vil São Paulo. Ok? Nou devan bò katedral São Paulo. Vwala. E wi, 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 wi. Vwala poukwa. Ok. Ok. Wi, moun yo ap pran manje. E m panse ke li te nesesè pou m te fè nou viv imaj sa a. Ok? W ap wè tout ti granmoun, tout moun. Ou konprann? Sa vle di, reyalite a, se konsa li ye. Donk, m ap pèmèt nou viv reyalite a. Ok? Sa vle di, e se pa sèl Ayiti ke moun pa ka manje, se pa sèl Ayiti ki gen mizè. Ok? Donk, se konsa. Se pa sèl Ayiti ki gen mandyan. Ou konprann? Defwa, e nou konn ap kritike sa, mwen menm, mwen inyore dèske n ap kritike Ayiti tout tan. Se peyi nou li ye, ou konprann? Donk, se peyi nou. Nou pa ka ap kritike li, ou konprann? Se konsa. E byen ke gen anpil Ayisyen ki toujou fè sa, yo jete pwòp peyi yo pou peyi etranje. Piske lakay yo gen pwoblèm. Paske tout peyi gen pwoblèm pa yo. E se si menm pwoblèm ou jwenn Ayiti an, w ap jwenn li nan peyi a tou. Sof ke pwoblèm Ayiti gen dwa pi mal, kòmsi lè m di pi mal la, gen dwa plis, gen plis pwoblèm. Men sa pa vle di ke lòt peyi yo pa gen pwoblèm tou. Menm peyi, menm pwoblèm ou ka twouve nan lòt peyi, w ap twouve l tou. Wi, wi! Imajine w, Ayiti, èske pa gen moun k ap vòlè telefòn ou? Ou konprann? Moun k ap rale, ki ka rale zam sou ou. Ou konprann? Ebyen, lòt peyi yo genyen l tou. Brezil genyen l tou wi. Ou gen dwa gen yon telefòn nan men w la, nèg la bezwen pran l, w ap fè rèd. Epi tou, li rale zam sou ou, li fè w bay li wi. Ou konprann? Sa vle di, se yon fason pou m montre w. Wè, a gen moun k ap dòmi nan lari. Ya, sa vle di se yon fason pou m.